Gon fason ou ka eksplwate sa w gen la a. Konsèy prezidansyèl la, moun yo pa vle wè bagay konsa. Si se pou pèp la, bagay sa te kraze deja wi. Non, pèp la, pèp la pa. Men ou menm ki vin la, ou gon minimòm, gon bagay ou yo espere ou te ka fè wi. Ou ka fè wi, jiskaprezan. Ou pral gon mwa la. Petèt nan 3 mwa n a va evalye bagay la klè. Paske w ap pral oblije bay tout koulè w. Tout koulè w nèt. Wi. Sa k bèl nan w ap oblije met tout koulè w deyò. Si se wouj ou ye, w ap finalman moutre se wouj ou ye. Si se blan w ye tou, y ap finalman moutre se blan w ye. E Mikwo Verite, nou la n ap fouye zo nan kalalou pou nou pi byen konprann chak bagay yo. Se sa k fè nou denonse yon ansanm de ak bagay ki gentan fèt la, nou denonse, nou pran pozisyon klè kont yo. Men jiskaprezan, ou gon posiblite pou avanse, pou rektifye yon ansanm de choz. Paske ou te kapab di, kòm ou te bezwen pouvwa, pa gen pwoblèm non. Gon ansanm de pozisyon, nèg yo enpoze yon ansanm de moun, bagay sa, enben kounye a, pouvwa a nan men w, rekipere sa w dwe rekipere e fè sa w dwe fè yo. Paske nou gon lojik, jan m souvan di l, nou p ap nan plenyen avèk pèsonn isi.